Si m avè w. Di. On manje layikè m gen, ala si. On sèl vye mango mwen nan lè a. Lè w gen timoun, ou gen responsablite, ou ka ba li. Ou pa ka manje tout, men ti mango a la m te sere l la. M pa t ap ka manje non. Biyaso! Etiva! Etiva! Babe! On ti mango m t ap manje la, ou konn nèg gen responsablite. M bon sa pou ou. Epa i bon mwen, m gen maten la. Monchè, m gon ti kòb nan pòch mwen la, m ap voye w al kay konpè diri anba pou w al achte. Wi pa! Pou moun ka fè manje a. Ok pa! E sa m di w la wi. Pa m grangou! Sa vle di, ou a sa la, ou pral kot konpè diri anba. Ou ap achte yon ti mamit diri. Ou ap achte 5 goud malkadi. Ou wè sa m di w la wi. Ou ap achte lwil la. E vin fè, vin fè, al nan kizin nan pou fè l. Pa! Mesye! Pa sal figi mesye! Pa! M fout boule a, e pa m ki fè m boule a. Zafè m ap manje. Oh, nan pwen gou. A gen la bòs Miyèl. Ah, ou konnen m pase lakay ou menn. Ha, a gen menm. Monchè, m pa bon menm non. Sèl espwa m se sou ou l ye la wi. Bon, depi maten m pa gen anyen monchè. Wè sa m ap di w la, nan jaden an pa bon. A e di menm ti nèg mwen an la m poko voye pran anyen depi maten. Wè, Bondye m ap mouri jodi a. Pa gen anyen, anyen m pa ka fè anyen pou ou menm. Menm nou menm la n mal. Pa! Pa! Di a kout di! Al di konpè di m ap vini. Pa m nou di a kout pa! Men m al di konpè di m ale m di al di konpè di m ap vini. Nou di a kout pa! M al di konpè di m ap vini. Ebyen m ale. Anben bagay nan ou konn si te gon bagay nèg t ap ba w atis Pyè ou konn bay. Sa vle di pa gen anyen la. Ou pral kay konpè di? M gen m al kay konpè di anba la, m ap fè w kout fil. Ok, atis pa m. Gade pa kout pou nou de a manje. E lè atis Pyè vini, e lè sa w ka di sa. Gouvènman monte diri l, kounye a mwen menm m pa ka gen sa m ap manje la moun. Ou wè, ou wè, tout diri a, tout diri a manje. Ou pa t ap kite m mwen. Chadege a depi lè m achte l, bèt la tèlman granmoun, si m pa pran mezi. Chadege a mezi yon valè mèt, gade l. Hein, sa mezi yon valè mèt. Bon wotè a tou. Pa wè sa m t ap di w la, m wè atis Pyè la anba nan boutik la wi. Ah ah, ah men va kout pyè kout pyè anba wi. Nan pa, ou fè atis Pyè pase twòp mizè. Ah men, pita m fò ta montre m kote atis Pyè la vann nan boutik la anba oubyen Kote l ap vann nan fò w al montre m li. Ah bon m t ale la ba sa bon m yon tonmbelann. Ah m ap achte yon nwa eki pou ou, m ap ba w nwa eki sa pito. Ah yon tonmbelann pa antouka. M ap ba w nwa eki sa pito pito m an. Nou gen bèl ti. Ah nou gen bèl ti pawòl la. M ap achte yon nwa eki pou ou. Ah m dwa la papa. M nou pa achte yon nwa eki pou ou. M pa pral yon tonmbelann. M ap achte yon nwa eki pou ou. Pa yon tonmbelann. Ala wè. Kab la pran pa woulib wi kote w la. Vin achte! Banm 15. Sa w bezwen la? Ah monchè ou konnen e kote w vin la atis Piyèl. Ah yo di ba yo pa bon mwen m vin kote w la menm menm twal mouye w banm pase ou banm pase nan ti bourik la labitid. Fò w gen yon ba yon fason mwen pou banm yon ti ba yon ti menm yon ti twal mouye banm pase la wi. Monchè m pa ka fè anyen pou ou monchè paske m sonje sa w fè m mwa pase la sa w fè m. Sa fè yon mwa wi depi m te sot lakay ou. M ap mouri grangou. M vin chache yon lavi, ou di m pa gen anyen. A pa gen anyen. Sa vle di, mwen te tou gen yon nouvèl koup ladann. Ay mondyal ak pral jwe ladann. Ay yo fè koup tout bagay. Se nòmal pou m pran nouvo look paske. Ay ba yo chanje vre. Sonson Perier, an Indian vè. M pran nouvo look paske. Ay ba yo chanje vre. Lè gen boutik monchè. Ba yo chanje. Ah monchè. M konte sou ou, ou pral ban m pase twal mwen nan boutik la. M pap ka fè anyen pou ou. M grangou, manje a kwit, ou di m se kay konpè Di ou ta pral. Eh kay konpè Di m ta pral nan ba ou konn si te gon bagay, eh nan pran gou men atis Piyèl. M tap toujou bon bagay. Ok, pa gen pwoblèm nan pran gou. Ebyen al kay konpè Diri pou fè l ba w, pou anplwaye w tande. Ah monchè, ah Piyèl, Piyèl, ou ka fon bagay mwen. Monchè, si se krezi ou vin achte isi a ou pa bon, ok, n ap wè.